Yo achte poul pou yo bay moun manje, yo pa gen viza. La pa gen amèn. Nan kay la, gen televizyon plasma, gen kwafèz, gen tchana, gen jeu de chanm, gen gade, gen abaniko, gen lavadora, gen estufa, epi pa gen viza, pa gen paspò. Mwen m ap pran otorite m nan Bondye. Selon Women chapitre 13, m ap rele w vòlò, m ap rele w mechan, o non de Jezi. Paske entegrite m avan, lapè m avan, sekirite m avan, pèsonalite m avan, aprè lè byen materyèl. Matye 6 vèsè 33. Ah, Bondye beni legliz la, wi. Kounye a nan jere lakay la, pandan w fin marye, ou sot nan lin de myèl la, ou ansent, ou fè pitit la, pandan doulè pran w al lopital la, mari ilegal la pral chache pitit la, imigrasyon met men sou li. Men w nouris, ou pa gen anyen nan men w, imigrasyon pran nèg la l pipe l Ayiti. Lè l rive Ayiti, li gen 10 an li pa t janm ale, fanmi l pwofite yo fè yon maji dèyè l. Kounye a la li pa ka moute menm. Oubyen lè l rive Ayiti, li te gen yon ansyen mennaj. Ansyen mennaj la fè yon bagay, li met men sou sa. Men ou menm, men maryaj. Men ou menm, men maryaj. E sa k bèl la kounye a nèg yo te enkoni. Si yo pase Pòtoprens, bwa kale met men sou yo. E depi w wè bwa kale kale lavwèn nan, ou pa wè l ankò. Bondye beni legliz la. N ap ri nan levanjil mwen an. N ap ri nan levanjil Bondye mande m pou mwen ban nou jodi a. Levanjil sa e pa ri l ri e kriye l ta dwe kriye. Se dlo nan je l ta dwe ye. Levanjil sa e pa levanjil kriye ke l ye. E levanjil dlo nan je l ye. Se gade pou wè. Si m gen yon peche, ayayay, netwaye. Nan jere fwaye a, dwe gen respè, dwe gen lanmou youn pou lòt. Nan Matye 7 vèsè 12, di tout sa w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li tou. Se lalwa e lè pwofèt. Nan fwaye kretyen an manke imilite. Madanm ap tann pou yo mande l padon, mari ap tann pou yo mande l padon. Bon, m ap rive lwen avè w. Sa konn pase. M konn kouche bò madanm mwen. Vini cheri, sa m pral di a m ap di l sou mwen avè w. Si moun vle konprann, y a konprann, si yo vle kwè, y a kwè. M konn kouche bò madanm mwen. M bezwen. Gen l ap dòmi. Je l klè. Epi m ap grate. M ap tann pou l manyen m, l ap tann pou m manyen l. M ap tann pou l manyen m, l ap tann pou m manyen l. Nan sa, nwit la pase. Men l jou, sizè, timoun yo pral lekòl. Yo kòmanse frape pòt, yo bezwen kle. Yo bezwen pou y al peye tifi. Kounye a la, m ap fè kòlè, men pa gen anyen ankò. Sa w konnen k pase la? Ògèy. Ògèy. Li p ap di m men, m p ap di ban m. Ah, èske gen moun k ap tann sa m di la? Ou mèt ale cheri, mèsi bokou. Sa m di, li p ap di m men, m p ap di ban m. M fè nwit la ap grate. M ap ba w konsèy, sispann grate tande radòtè. Grangou poko grangou. Depi w grangou w ap mande. Kòm gen timoun nan sal la. Kòm gen timoun nan sal la. Ah! Pastè, sòlda di grangou poko grangou. Depi w grangou w ap foure men w, w ap foure men w, w ap pase men w, w ap pase. Jere fwaye a, Labib di nou dwe jere lakay nou byen. Dènye bagay m ap di sou jere fwaye a, Bondye beni w wi. Ou pa ka kretyen e kretyèn pou pitit ou nan rabòday. Ah! Ah! Kòman ou fè ap ranpli timoun pa w yo nan koridò ap voye wòch? Lapolis gentan pran yo, ou legliz ou t ap ranpli, kote w te ye? Sa rele paran iresponsab. Timoun nan dwe la. Depi l pa ka lakay mwen, li pa ka legliz la, li pa ka lakay mwen nonplis. M ap flanke ou deyò. E pa granmoun ou granmoun? Ki kote w pral fè granmoun nan? Ou te mèt gen 30 an depi w lakay mwen, sa w ye? Ou te mèt gen 40 an depi w lakay mwen, sa w ye? Se sa fè Labib di lòm kitera s'attachera. Depi w mare w kay manman w poko granmoun. Restavèk ou ye. Ou pa ka fè ti bagay lè w vle. Ou pa ka bo kote w vle. A, ou te mèt konn fè ti alsiz ou pa ka fè l. Bagay granmoun ki pale la, e pa mwen m pa petènize sou li, ou gentan tande m p ap di anyen ankò. Paske w pa gran, lè w bezwen granmoun lwe kay pa w. Ou pa ka voye youn chache Ayiti, ou voye yon lòt, ou voye yon lòt. M p ap di moun ki kote konsa k Ayiti, ou konn ki kote, m p ap di ki moun, ou pa di moun pou al chache kote. Moun nan te fin marye a madanm li, li vin yon kouzen, yon kouzin, yon nyès, zafè dèfwa, li vin nan yon semenn, li mete l pou kouzen nan kay la. Epi egare a kwè. Lakay ou dwe ou menm, madanm ou, pitit ou. W ap ba yon ladesant pou de twa jou. De twa jou. Depi mwa kòmanse koule, kay kote w rete, ban m kote pou m rete, ban m plas mwen. Sitou lè pa gen mwayen ekonomik. Pa ka gen yon sèl ti chanm, nan yon sèl ti chanm nan moun sou moun. Kòman m ap fè viv? Kòman m ap fè viv? Labib di nou dwe kontwole lakay nou byen. Ebyen pou m fini, Bondye beni w. M p ap gentan rive lwen, m pral fini. Yo di kisa ki yon bon lidè? M poze yon kesyon, kisa ki yon bon lidè, oubyen yon bon pastè, oubyen yon bon gadò, oubyen yon bon bèje? Yon bon lidè se yon gadò ki pran tout responsabilite l ak kè kontan, san neglijans, san plenyen e ki gen yon prevwayans espirityèl sou chak grenn mouton li yo. Travay 20, vèsè 17, Mak 9, vèsè 35. Yon bon lidè, yon bon pastè, mwen ta swete pou sè Darline, la pastoresse Darline, kòm li te deja bon deja, pou l vin pi bon chak jou o non de Jezi. E m pwofetize sa sou lavi l. Men yo di pastè yo, yo sèlman bezwen yon pakèt fidèl. Yo pa konn kot youn rete. Yo pa konn kòman youn ap viv. W ap di m sèvitè, kòman yon pastè pral fè konn kay tout moun sa yo? M ap di wi l kapab. Ou konn kòman l fè pastè yo? Ou konn sa k fè l ka konnen? Se sa k fè l gen yon kò pastoral. Premyèman sa, l gen yon komite legliz. Dezyèmman, l gen yon komite dyakona. Amèn. Kòm mwen wè jounen jodi a, dyak ap goumen pou yo preche levanjil, m pa konn depi kilè yo te rele dyak pou l te kanpe ap preche mesaj legliz. Paske pou valè travay yon dyak gen pou l fè, m pa kwè l ta gen tan pou l ap kanpe prepare mesaj pou l preche mesaj. Bondye beni legliz la wi. Pou valè travay yon dyak. Paske m konnen yon bon dyak, lapli pa lapli, loray pa loray, labou pa labou, imigrasyon pa imigrasyon, se sa k fè lidè a pa ka ilegal. On pastè k ap met on dyak ilegal, li se on radòtè. On pastè ki legal, ou radòtè. Si fidèl la dakò ilegal, li radòtè menm jan avè w. Paske lè l nan pwoblèm, se k ap kanpe pou li. Lè imigrasyon pran l, kiyès ki prale? Bon, pastè w ilegal, e lidè, e fidèl la. Ou pa ka dyak egzanp ou ilegal. Amen. Lè w al Ayiti sa k ap jere fidèl yo. Ou pa ka dyak legliz ou a Santo Domingo pou rayi espayòl ou pa pale espayòl ou pa panyòl ou renmen kreyòl ou ye ou pa nan peyi m ou nan peyi moun e pa peyi m. Gade lè w nan lakay ou ye enbesil, egare, nèg sòt. Ou pa konnen plis ou pale plis anmezi ou pale plizyè lang se plizyè moun ou ye. M ap bon bon si bon mwen si m pa t pale ti kreyòl mwen la e pa yon sèl moun ki t ap tande m la jodi a. Mwen ka janm alèz. Gade w ap sezi. Ou konn Ayisyen, depi w pale kreyòl menm jan avè yo, di w wè sa Ayisyen li ye. Li pa pran pòz panyòl, Ayisyen li ye. Ou mèt wè l pran pòz li, Ayisyen 100 pou 100 li ye. L ap pran pòz panyòl li, Ayisyen ti zòrèy li ye. E sa yo di wi. Ou wè mwen menm la, nou p ap dakò m panyòl ankò non. Pou nou te dakò m panyòl, fò m pa t pale kreyòl menm. Move chans pou nou, sè Daline konnen m. Sèvitè a konnen m, pastè Claude, bon kounye a la sa m ka fè la? Menm ke m ta fè koken, Sentespri p ap kite m fè koken, e gen temwen m pa fè koken an. E sa k bèl la, sa k bèl la, anmezi m ap pale kreyòl, m ap konn plis kreyòl. Anmezi w p ap pale panyòl, w ap konn mwens panyòl. W ap toujou rabi, mwen m ap toujou briye. A nou wè ki avantaj ki moun ye? Ou bezwen konn kiyès m ye? On sèvitè Bondye. Sèvitè Bondye. Sèvitè Bondye. Sèvitè Bondye.